M pa ka leve nan bouch ou, tande cheve a. Apre sa w a retire l. Leve l nan bouch ou, apre sa w a retire l. Yon videyo n ap fè, nou pa genyen maskarid pou le moman. Hello, hello, bonswa zanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou konnen non an deja. Se zanmi nou Sheila. M di nou mèsi anpil paske nou gentan abòne avèk chanèl mwen an. E mwen di yon gran mèsi a nou menm ki pral abòne. M ap mande nou, chak videyo mwen lage, m ap mande nou pou nou toujou gade yo e kite yon kòmantè e like e pataje l avèk de zanmi nou. N ap vini avèk de pwojè pou nou semèn pwochèn. Dakò mes amours? Sa se zanmi mwen Whitney ap fè yon ti pawòl avèk nou. Bonjou, bonswa zanmi m yo, sa depan lè n pral tande videyo a, sa lè n pral gade l tou. Bonjou, bonswa, si se maten, bonjou, si se apremidi, bonswa. M ap mande a tout moun ki gade videyo m, m ap di yo mèsi anpil, m ap di mèsi a tout moun ki pa gade l yo tou, m ap mande nou gwo sipò pou n like, kòmante, pataje silvouplè zanmi m yo. Jodi a m vin salye nou, m pa konn si m bèl ak si m pa bèl. Ah, bon, bon, nou bon, nou bon. Ok zanmi m yo, jodi a m vin pataje yon ti videyo avèk nou, avèk Sheila. Ok. Anmen bolòl. Ok zanmi m yo. Ciao, bye. Bonswa zanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a m vin achte yon ti flè pou m pote pou mennaj mwen. M pa renmen koulè sa, koulè sa fò, hein. Li renmen koulè wouj yo, m renmen sa. Sa, m pa tèlman renmen sa. Lè m pran ti wouj anlè a la, waw. Ay, sisi, waw. Mwen fè nou ti sisi, nou se. Ok, zanmi m yo. Ok, bye. M ale, ti flè a m te vin achte, m t ap montre nou.